M te konn ap gade Lanmò 100 jou, m wè l grimo. Se lè a m ap rann mwen kont ke depi w tonbe anba men fanm Latibonit, kèlkeswa jan sa ye, ou gen fanm nan Sid, fanm Jakmèl, Okay, fanm Latibonit, sitou fanm Senmak, yo p ap pa lage w nan douko. Depi se jenn gason nan Miami ki lage kò yo anba fanm Senmak sa yo, tout ap douko, y ap pase Blonde Light sou yo. Se sa k pase, medam sa yo nan fèmen w anndan kay, y ap benyen w a sèvyèt sou kabann, y ap fè w benyen nan kivèt avèk bonm bokit emaye plen dlo tyèd yo. E lè w fè yon semèn konsa, ou fè 3 jou, yon wikenn fèmen anndan kay konsa, sòti w sòti w jòn. E kòmsi m ta di w, ou antre Vitelòm epi w sòti Lanmò 100 jou. Ou vin tounen, ou gon koulè chiko, ou gon ti koulè poupou. Medam Senmak yo se nan sa yo pi fò. Y ap douko, e y ap fòse w benyen yon seri de savon jèmisida, san w pa rann ou kont se sòti w sòti w grimo. Depi w tonbe anba men fanm Senmak oubyen Latibonit.